ou pa konn kote lide a te sòti, men yo te mande w pou ofisyèlman entegre Rockfam. E lè sa a, ou te gentan nan Replik, pa vre? Yeah, m te gentan, kòm m ta ka di w, e pa karyè m te gentan fè nan Replik ankò. Kounye an, mwen, m te vin jwe, jan m t ap di w la, nou te fè festival la ansanm, mesye yo te vin antre, m te vin antre aprè yo, m repete, nou fè yon pakèt pwogram nan tout pwovens, manke mouri, tout bagay nèt. Epi, te gon, monchè, gon lè, menn, n ap sot jwe Marigo, Nou sou mòn Jakmèl lan, n ap antre Pòtoprens. Men mwen menm, gon bagay nan mwen menm, toutotan m pa alèz, m p ap dòmi. Kounye a bwòdè, gon kote m gade, m wè tout nèg ap dòmi, e sèl mwen ki p ap dòmi menm. Te gen de eksperyans, sa se premyè eksperyans lan. Bwòdè, machin nan kite wout la, l ap pran falèz la pou li. M pa konn si se somèy ki te pran chofè a. Machin nan gentan kite direksyon wout lan, Gandhi. Chofè an li fè kout volan, on dènye kout volan. Epi tout nèg tou reveye. Men lanmò a e mwen a chofè a ki t ap wè l. Pa gon kenn nèg ki t ap wè lanmò paske tout nèg ap dòmi nèt. Gon lòt lè, nou te al jwe Laskawobas. Gandhi. Men, m p ap ba w manti menn, Rockfam, gwo gwoup. Gwo gwoup Gandhi, gwo gwoup. Gwo tonton gwoup. N al jwe Laskawobas brother, tout moun mobilize Rockfam ap vin jwe. M pa konn ki pwoblèm ki te gen ant nèg mèt pwogram nan a manadjè Alex a lepòk. Brother, mèt pwogram nan m gen enpresyon, misye genlè tèlman wè pwogram ni gentan fin pran e moun sa yo, yo pa nan jwèt. Yo vin asiste Rockfam, yo se fanatik Rockfam fou, Ke Rockfam jwe. Kounye a misye ki santi sa, misye pa sou bay rès kòb la. Kounye a genlè manadjè Alex di misye, si w pa ba nou rès kòb la, nou pap jwe. Gandhi. Gon grenn moun ki genlè al di, e devan baryè a, moun ap goumen pou antre, anndan chaje moun. Gon grenn moun ki genlè al di, men nèg yo di yo pap jwe. Oh oh! Gon blòdè k di, kòman? Kòman? Nou vin la nou fini pwogram pou nèg yo di yo pap jwe, pa gen kaka konsa, pa gen kaka konsa. Nèg al dèyè manchèt, nèg al pran zam. Yo di yo pral bloke wout la sou nou. Depi Rockfam pa jwe la, pa gen okenn nèg kap soti la. Brother nou chalè. Nou chalè, m di kolangèt, m al chita nan yon kwen. Ou konn fason m nan, m chita nan yon kwen, m ap reflechi, m di bon, la, m pa konn pèsòn, m poko konn sa k ap fèt. Monchè nan fen fim nan, Alex di a monchè, mesye ann jwe tande paske fò n ale, ann jwe. Brother, lè sa a man, bon, m pa ka di lè sa a. Jan w te di l lan, Rockfam rete Rockfam. Rockfam rete Rockfam, tout kote Rockfam al jwe, kraze. Sèl diferans ke mwen remake, m panse w ap ka, w ap ka, petèt ou pa t fè remak la anvan, but w ap ka fè l. Men mwen menm tèlman se yon tizè Nags mwen ye, m toujou swiv travay Nags yo avèk atansyon. Diferans ki te genyen nan live yè swa se 2 bagay. Premye bagay lan se koral yo. Koral yo pi swa. Dezyèm bagay lan, Nax gon jan li An palan de koral papa, eskize m, m pa konn demwazèl ki te nan koral la, men m pa kwè Rockfam oblije gen tifi sa ankò, paske manzè, eskize m si m ap rele manzè, banm di demwazèl la pito, m gen enpresyon l te plis vin, te eblouyi pa pèfòmans nèg Rockfam yo ke li menm li t ap pèfòme an swa. Paske li te konn kanpe men sou kote, kòmsi. Gon bagay ki gen nan Rockfam baz. Gon bagay ki gen nan Rockfam, Rockfam gon enèji depi nan repetisyon paske kòm m ta ka di w Rockfam tankou jwe tankou djaz paske lè Nags kanpe dèyè akay li a frè pa m li gon jan l lage w ap pran tan pou w abitye avè l ou menm pou w alèz paske e tankou m ta ka di w ou pran yon jèn talan epi ou mete l nan Barcelone baz. Epi l ap wè Messi, Yeah, lè nèg ap fèk antre nan vestyè la, men anpil jwè pale konsa. Nèg yo di w, gen de nèg ki di w lè yo antre nan vestyè Real, men nèg ap vin jwe nan Real pou premyè fwa, l ap gade tout lejand yo, kòmsi nèg a poko, li poko kapab, li poko ka kwè. So, m konprann manzè, m konnen, m konprann manzè. E m ka oze di sa, menm Staël te konsa yon epòk. Ebyen, se poutèt sa ki fè w kwè Staël fin mande raje nan live yè a. Li vin kòman, e sa m ap di w, li vin kòmanse alèz. M konn Rockfam. Misye vin kòmanse alèz. Gon patnè yon lè ki t ap pale ki di, ah, patnè sa poko sesi. M di, yo, Staël bon baz, Staël bon, men fòk atis lan pran rejim ni. Paske tout nèg Rockfam, a mikwo nan men, chak nèg sa yo son pwoblèm. E lè Rockfam lage, tout nèg yo konn sa fè, tout nèg yo senkwo. Èske w dakò, èske w dakò ke Rockfam, jan non an di an, solid, yon fanmi ki solid tankou yon wòch. Lè se Rockfam, etanke Rockfam, pa gen, ou te rele Wu-Tang, bon, jan m egzajere, pou moun tèlman, Wu-Tang ap fè afè pa l, Rockfam ap fè afè pa l. M pa di Rockfam ap bat Wu-Tang non. Wu-Tang ap fè afè pa l, Rockfam ap fè afè pa l. Big up a Don Crazy. Men, nan endividyalite yo lè nou griyen l konsa, e Rockfam fèb. Rockfam, pou mwen menm, sa se yon opinyon, li pa yon fè. Pou mwen menm, e youn nan bagay ke m admire nan nèg yo, tout nèg yo viv pou Rockfam baz. Yeah! Yeah, yeah, Se sa k fè nèg yo pa, yo pa al fokis sou endividyalite, e se sa k fè tou Rockfam se, pou m pa di se dènye gwoup rap kreyòl ki rete egziste. Paske tout nèg yo viv ansanm. E Precha, m pral ba w yon lòt ti bagay ankò, Precha se yon nèg moun gen lontan yo pa wè. Alòske lè Rockfam ap jwe, ou tou wè Precha. Sa vle di depi Precha pa chante nan Rockfam, ou pa wè Precha chante. Paske se pou Rockfam l ap chante. E m pral di w yon bagay la. M dakò avè w a 100 pou 100. E m pral di w yon lòt bagay la. Ou ekri sa m di w la. Ou wè lè Doc G fèk sòti nan Rockfam, li sòti avèk yon enèji, li sòti avèk yon vibe. Apre sa, ou wè Doc G fè plizyè lòt albòm pou kont li. Men w pa janm ka jwenn menm sa k te gen nan Kenbe m si w kapab la, ou pa janm ka jwenn menm enèji, ou pa janm ka jwenn menm vibe la. E lè m te di a konsa, m gen enpresyon ke nan peryòd Kenbe m si w kapab, Doc G te toujou konekte nan Rockfam. Men depi kounye a kòd lan koupe a, ou pa ka jwenn, e pa bèl mizik Doc G pa fè menn. Doc G fè anpil bèl mizik. Doc G gen klasik, Doc G gen plizyè klasik. Yep. Men, ou santi depi lè l dekonekte nan Rockfam nan gon enèji ki pa genyen. Bon, bon, m pap di non, m pap di non, men m tap di dezyèm pwen an se ke pou bay Nax lan, Nax gon jan li konsilye enstriman live yo avèk li menm jan l jwe Rockfam. Se yon bagay tèt chaje. Mwen menm se remak mwen te fè. Kòmsi nèg ki sou bass lan misye jwe menn. Nèg ki sou gita lan li jwe, but djaz la pa repoze sou nèg yo. Pou m itilize, pou m itilize mo djaz la. Li pa repoze. E misye gon yon jan, yo, se yon bagay ki move paske mwen menm mwen konn lè Rockfam ap jwe san sa. E sa just anraje. Apre sa, se Rockfam, Rockfam rete Rockfam, nèg yo konn sa y ap fè a, y ap fè l lontan, yo renmen sa y ap fè a, yo just fè l pou l bon. Moun ki pa pote atansyon a nèg yo ap etone, yo, sa anraje, sa sesi, sa sela. But mwen menm mwen te konnen. Paske m t ap pale a Nax anvan sa, m di Nax, yo, men kisa m ta renmen w fè pou mwen. M ta renmen nou jwenn yon bèl dekò, m ta renmen nou jwenn yon bon son. Apre sa, m konnen w ap ka jere rès bagay yo. M konnen rès bagay yo genyen yo. M pa t ap fè chwa fini avèk sa w pa ka konprann kòm dènye mizik w ap fè. Paske aprè sa w pa ka konprann, paske m pa t ap gad live lan pou kont mwen. Ey, ban m di w ti bagay Gandhi. Gandhi, ban m di w ti bagay. Rockfam pou mwen menm te ka jwe nenpòt inèdtan, dezèdtan ankò wi. Alèz. E m panse Rockfam gen. Dayè, dayè, Rockfam pa jwe kanaval. Aa. Sa vle di Rockfam potko janm kraze live la non. Rockfam pa jwe okenn kanaval non. Rockfam pa jwe okenn kanaval. E si Rockfam te konnen l ap fini, m pa kwè Nax se pa, bon, m gen enpresyon Nax genlè renmen mizik sa. M ap swiv Nax, Nax renmen mizik sa, Nax renmen kole sere. Paske mizik sa yo, m gen enpresyon lè l jwe yo, se pou l ka enjoy tèt li. Èske Rockfam te jwe goch dwat? Goch, dwat, nan pa, m pa kwè non. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. So, yeah, 2 bagay sa yo, nèg yo fè, Yo, mwen menm, ou konn ki, ou konn kisa m ta renmen rap kreyòl fè pou mwen Gandhi? M ta renmen 3, 3 live. Mwen menm m ap tann. M ta renmen yo ban m yon live barikad, barikad a tout nèg. Lè m di tout nèg, tout nèg ke yo ka jere. Ou pa konprann? Tout nèg ke yo ka jere. Si yo ta ka mete Marco pou mwen, m ta renmen sa. M ta renmen wè barikad ak tout fòs li, ak tout nèg yo. 1. M ta renmen jwenn yon Magic Click baz. Ay Magic Click se youn nan gwoup prefere m nan rap kreyòl baz. Mwen menm tou. Magic Click ak tout nèg. Ak tout nèg yo. Mwen menm nan m pral ba w 2 Al dèyè se li sa, al dèyè se li sa. Al dèyè l, mete Magic Click nòmal. Mete Breaks ladan l tou. Epi m ta renmen w Wendy baz. M pral di w ti bagay. San m pa fè, san m pa fè, san m pa lonje dwèt sou anyen. Gen de seri de gwoup ki bon sou CD, men ki pa bèl pou gade non baz. Enben, wi. Ey, ban m di w yon ti bagay Gandhi. Gwoup ki bèl pou gade. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè Magic Click te jwe yon pwogram aprè albòm li an non baz. Yeah, te gentan kanpe. Men tande, m pral di w gwoup ki bèl pou gade. Èske w wè Mystic 703 k ap jwe deja? Yeah, m renmen mistik. M renmen mistik, m renmen wè say baz. M renmen wè say baz. E sa m ta pral ba w la, ou wè Westside k ap jwe sou stage deja? Yes, yes, m wè Westside, m renmen Westside. K-Lib, Mistik, bon ou konnen, ou konn Mistik. Ay nèg sa yo, e granmoun ki non yo. Nèg yo fè sa y ap fè a, nèg yo dope, tout nèg dope. Dead Crazy se yon dènye atis malè. E menm la ankò, m pral m pral m pral tounen avè w a Dead Crazy pou menm bagay Doc G an. Ou wè Dead Crazy nan Live Jam nan, se pa menm Dead Crazy ak nan solo a la non. Menm. E m ka oze di l se pa menm Dead Crazy ki te nan, nan e ou konn kisa m santi nan anpil atis? Paske m te wè sa nan Replik tou. Gon seri de atis ki pwodui plis lè yo gon pakèt bèl lòt bèl atis bò kote yo. Ki pou bò kote yo, yep, yo santi yo fè plis efò. Kòmsi yo gon yo gon plis challenge, yo gon challenge. M santi sa, kòmsi kòmsi lè atis la pou kont li, e ou wè menm nan jenerasyon sa la kounya, gon pakèt atis ki pa chante a yon seri de atis, se pou sa yo pè challenge lan. E se sa k te fè atis, e sa k te fè atis lontan, lè w di ke ou se yon atis, yo mande w èske ou chante a entèl deja. Si w chante a entèl deja, ou poko bagay. Tankou, tankou, e, GBO, m t ap tande Shayla, GBO gon pawòl li di, e, e lè nèg la ap pale, l ap di l MC, epi lè l gen foli MC, yo di l pote l bay GB. Misye di, vini, vini, ou vle freestyle avèk GB, vini, vini. Epi misye gon pawòl, misye di, depi w, depi w di w se MC ou pa MC, ou sipoze tonbe malkadi. Yo, lè misye di bagay la m ap reflechi, m di kèt man, wè la, e kòmsi m ta ka di w, tankou jan w wè nèg te konn ap di fake MC, depi w pa gen skills pa vin kanpe la, e si w gen skills fò w pase, gon seri de pye bwa fò w pase anba yo lè w fin pase pou yo di, ah, misye bon. Yo di m te gon peryòd, m pa t konn peryòd sa, men yo di m te gon peryòd, depi yo di yon MC bon nan yon zòn, tout nèg nèt ap vin dèyè w pou konnen si w bon vre, kòmsi nèg la tou mache avèk radyo, li tou mache avèk bagay. Bon, m pral ba w, bon, m pral ba w. Ou wè peryòd sa, bon, m pral lwen avè w. Depi epòk Tchaka Dreams, se konsa m te konnen defen Big Daddy J, Bad Crazy T, Don Dodo. Nou te konn freestyle bò Pèpetyèl baz. Bagay sa m ap pale w la, bagay 95, 96. Gon lè, kòmsi nèg staff, chak, chak nèg gen staff yo, tèl zòn al freestyle a tèl zòn. Kounye a gon lè nèg yo, nèg yo vin chèche m. Pa fè chay PN Fresh yo vin chèche m, yo di gon freestyle y al avè m. Kounye a e lè sa m pral konn Don Dodo bagay, nèg yo lage, nèg yo ap lage. Brother, ou konn on timoun, on timoun k ap rap. Bagay sa, moun pa konn wè l. Se sou tèt moun pote m pral avè m. Sa vle di lontan, kòmsi depi yon nèg, ou pa moute sou track oubyen ou pa freestyle avèk yon seri de nèg, oh, w ap di w bon nan bouch ou. Men depi w, depi w bon tou, tout moun pral pale de ou baz. Se konsa sa te ye. So, yeah. Anvan, nou pa tounen, nou pa tounen, nou pa ko fini nan pasaj nou anndan Rock FM nan, paske nou te al nan lòt koze. Men fò m salye e Bentley Fortune, Bentley Fortune, misye gen yon clothing brand, e m jan m renmen di an, E tout kominote a ta sipoze kanpe dèyè clothing brand misye a. E li li ba yo de kalite tou. Menm jan tou m ap salye Medjine di ou pa salye Melony. But li anvan n ale n salye Melony. So wi, ann tounen anndan Rock Fm. Kounye a yo vin pwopoze, yo vin dakò, ou pa konn kès ki pwopoze pou ta rete anndan Rock Fm. Epi? Yeah, kounye a, jan m te di w la, nou te kòmanse jwe, m jwe tout bagay. Te gen yon dènyè reyinyon ki te pou fèt, ki pa t janm rive fèt. E lè sa a, m te gen yon viza 1 an. M te gen yon viza 1 an, e papa m ap ban m presyon, menm presyon papa m nan toujou. Epi tan ap pase, tan ap pase, m di kèt, sa k pase? Chak lè m kontakte Maestro, m pa tande anyen. M kontakte Atros, m pa tande anyen. Kounye a m di tèt mwen oke, m bay nèg yo iks tan, depi nèg yo pa reyaji, m ap fè yon lòt bagay. Kounye a m pa jwenn okenn reyaksyon epi m te vin al Nouyòk. Nan petèt, m ta ka di septanm, m kwè, septanm 2009. M te vin moute Nouyòk, kounye a m te tou vag sou bagay Rockfam nan paske m pa t jwenn okenn repons. Apre sa, pou desanm, m te vin tounen antre nan albòm Rap and Family an. That's it. So nou toujou rete cool. Nax rele m sou plizyè albòm. But te gen yon lè, nèg yo te rele m sou yon mizik. Te gen yon mizik, m kwè, mizik, ki beat sa l te kwè? Pa t Lanmou lekòl. Sista. Mizik sa, Sista. M te gen yon mizik pou li. Jiska prezan m gen mizik lan. M ka fè l. Petèt m ka fè maestro modifye beat lan, m fè l. M te gen yon bèl mizik pou li, yon mizik love. Kounye a papa m te di m, ah monchè, m pa vle w al nan bagay nèg yo, paske gade ou te kòmanse pèfòme avè yo, ou pa t janm jwenn okenn repons. Bon, ou konnen, granmoun nan pale. M oblije tande. Ok, So, m te vin saj. Ban m ale klè, si n ap fè l, ann fè l nèt. Gen bri ki kouri, te gen menm maji ki te antre, ki te antre nan bagay la. E gen bri ki kouri, gen anpil, gen atis anndan Rockfam ki pa t janm wè w de bon òy oubyen ki pa t janm byen e ki pa t wè w de bon òy. E pami lèkèl yo pale de Djaby. E se si sa m ap di w la, gen atis anndan Rockfam menm, e pa ou menm non, gen atis anndan Rockfam menm ki eksplike, ki di ke Djaby se te youn nan moun ki te opoze a ou menm pou w ta rete anndan Rockfam. Bon, pou mwen menm wi, pou mwen menm wi, e bagay maji, ou konnen, maji ou pa gen yon prèv tanjib. Men m te gen yon eksperyans mwen te viv. E se aprè eksperyans sa tou m te vin di en en, m pa, li pa vo lapèn paske, e, ou konnen, nèg jenn ti gason, nou gen yon pakèt lòt pòt, epi fanmi nou ankadre nou. Epi mwen menm mwen renmen mizik, of course m renmen mizik, yo wè ke m bon nan sa m ap fè an. Papa m te toujou ban m yon fenèt pou mwen deside de kisa m vle fè. But li te toujou ap veye m tou, l ap ban m yon seri de jouman, kòmsi pou m pa lage kò m. Kounye an, Ki eksperyans ou te fè a? Eksperyans mwen te fè a, e menm Tazi moun nan te di w lan, mwen te gen yon fich reto, jiska prezan m pèdi fich sa. M te gen yon fich reto, manzè avèk yon fich filo l nan men m. Epi m mete toulède yon kote. Epi li di m, ban m, ban m fich reto a non. M pran fich la ba li. Epi l di m, ban m fich filo a non. M pran fich reto a nan men l, m di, kòm w pa bezwen, ban m, ban m mete l la. M mete l la. Epi m pran fich filo a ba li kounye a. Aprè sa, li di m, ban, ban m toulède. Jiska prezan m ap pale avè w la la, m poko janm jwenn lòt la. Konsa. Ou poko janm ka jwenn. Menm. Lòt fich la m pa jwenn li. M fè waw. M di en en, m pa konprann sa k pase a la. M fè en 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 en. M di sa s on sinyal li ye. Epi m rale kò m. Men, gon seri de bagay ki te ka fèt wi. Men lè m ap gade alepòk, m ap gade pou ki rezon, kisa m pral jwenn an kontrepati, m di bon, pou mwen menm, sa pa vrèman peze lou. Epi, m kite kolektif lan fè wout li. But m te konprann Djaby tou. M te konprann Djaby. Paske, alepòk, Gandhi man, mwen li k parèt pami nèg yo, epi tout nèg ap fè mizik avè m baz. M te gen yon bèl traka fatal, te gen jwèt la cho lanmou lan ki te fèt nan menm epòk sa, e ou konnen, Nax renmen m, Nax renmen atis la, ou konprann, n ap frape, e pou m di w tou se mizik evite a, selon sa yo di m se mizik evite a ki te fè nèg yo t ap rale m nan Rockfam. Bèl mizik. Paske lè mizik, yeah, yeah, lè mizik evite an fèt, silvouplè Gandhi man, kòmsi m fè bagay yo inosamman, m just fè sa m ap fè a, m pa al chèche yon rekonesans dèyè l. Kounye a se yon lè m parèt nan kafou ayewopò, gon patnè k rele m ki di m, yo Steve, e pa de diskisyon ki sot gen la non, men nèg yo di w rèd, ou fò pase se, ou konnen ayisyen toujou renmen fè sa, olye yo konplimante w, yo fini, yo toujou ap mete w anfas yon lòt. Yon moun, yeah, yeah. Yo toujou ap mete, e se la pwoblèm nan ye a. Kounye a, evite a menn, yow, e se youn nan bagay m ti jan evite fè kounye a, paske lè m ap fè yon mizik avèk yon atis, m toujou prefere ba atis lan travay, epi apre m pran apre, paske depi se mwen menm ki al travay anvan, m pral fè refren, m pral fè bridge, m pral anvi rap, pwoblèm. Yeah. Nou mèt al chèche mizik sa, mizik sa rele Evite Replik. Konprann? E, yeah, paske jan m di w lan, e, m gen atis anndan Rockfam di m ke youn nan gwo, e, Djaby pa t janm te vle aksepte pou te pataje. Gon bagay Djaby fè m, Gandhi. Djaby envite m nan yon mizik tou. Djaby ban m beat lan. Èske m sonje mizik sa? Men wi, m sonje mizik sa wi. Djaby ban m beat lan pou m travay. Djaby te avèk yon ti grimèl. Bon, e verite, verite rete verite. Kounye an, m pa janm bliye sa. Nan Kafou Ayewopò, m gen randevou a misye pou m fè misye tande sa m fè a. Epi misye rele ti dam nan. Epi m ap chante, misye ap tande, ti dam nan ap tande, ti dam nan ap gade m. Lè sa m timoun menn. Ti dam nan ap gade m avèk atansyon. Enben se aprè m fin ap konnen se manzè k manbo a. Kounye a m fè oh. M di oh manzè manbo. M kwè dam sa mouri nan 12 janvye m te tande. M di oh manzè manbo. Tout eleman sa yo m di ah li pa vo lapèn menn. M di m gen lòt opsyon. M di ah m rale kò m. M konprann nèg la paske nèg la derape avèk kolektif lan. Nèg la bon nan sa l ap fè a. But of course nouvo moun ki parèt la ap toujou gen yon pakèt zye sou li. Ou konprann? Nèg la gen dwa pa konfòtab ak sa. E alepòk nou p ap bay tèt nou manti menn, kòmsi mwen menm m te gen lòt opsyon men m pa vrè, m pa t vrèman wè lòt opsyon an pou Djaby. M pa t vrèman wè l. Djaby te just toujou a gita l, chaje talan, ap chante depi nan epòk bagay Gasoline Kleng, nan mizik bagay ban m 20 dola m, ban m 20 dola m. Pa sonje non an non. Yeah, mizik sa m sonje. Ban m 20 dola m, retire vwa m, ba nan asosyasyon. Paske Djaby e nèg Dèlma 6, mwen menm e nèg ri Sen Maten m ye. Sa vle di, tou prè. Depi lè m piti, m ap wè Djaby. Ou konprann? Djaby ap wè m tou. E nèg menm zòn nan. So, m te vin rive nan pwen, m fè refleksyon a tèt mwen, m di, bon, yow, m konprann misye. M mete m nan po nèg la, m di m konprann misye paske nèg la, kòmsi lanse a avèk kolektif lan, e nèg flannè, ou konprann, alepòk nèg chèlbè, nèg konn moun, moun konn nèg, so nèg la vin wè kòmsi m gon pakèt atou antanke atis. KB Déclic, I'm sorry. KB Déclic. Epi misye pa konfòtab ak sa. Kounye an, men malerezman nan peryòd lan, pa t gon nèg ki te ka kanpe, ki te di m tèl bagay fè tèl jan. Nèg ki te plis renmen m nan, se pa yon nèg ki vrèman pale. Ou konnen, enhen, ou konnen maestro li menm, maestro pa pale. Ou konprann? Maestro pa pale. Pi gwo, pi gwo sa maestro ap fè yon ti ri, apre sa anyen ankò. Wi, maestro pa nèg ki pale. Kounye a, ok, m just kite, kite tout bagay fè wout yo. Ou konprann? Epi, m fè wout pa m. Li toujou menm love lan, but jiska prezan misye pa yon nèg ki janm vrèman, vrèman, vrèman. Nou pa janm vrèman alèz, alèz zanmi. Men mwen menm, natirèlman, Gandhi, m pa janm gen pwoblèm a pèsòn. Ou konprann? Nou pa janm alèz, alèz zanmi, paske petèt m pa konnen kisa nèg la te gen nan lespri li. Epi lavi kontinye, Djaby vin fè yon lòt wout tou, nou te pale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Men e depi tou nou pa, ou pa janm Nou pa janm gen pwoblèm avèk misye, ni ou pa janm afwonte misye sou sa pou di yo Djaby sa m gen avè w pou sa tèl bagay fè tèl jan, tèl bagay fè tèl jan. Non, non, paske m pa t wè, sa pa t vo lapèn. Sa pa t vo lapèn, e menm, m ap redi w sa ankò, m pa t ap fè rap pou rezon, petèt nou pa t gen menm motivasyon. Ou pa konprann, li pa t vo lapèn, paske de tout fason m te toujou konnen m ap kontinye viv, m ap kontinye fè tout sa m gen pou m fè. E nèg la li menm, li konstwi afè l depi atè. So se youn nan rezon ki fè lè m lè m tande Rap and Family ap frape, m al nan Rap and Family paske se Rap and Family ki te pa m ke m konstwi depi atè.